bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo a. Jodi a mwen pote pou ou yon videyo ki vrèman enteresan, kote mwen vin montre w kòman ou kapab retire lajan w nan Petronpay. Anpil moun t ap mande m kòman pou yo fè sa. Ebyen jodi a mwen pote videyo a pou nou. Donk, nou tout tande pale de Petronpay, biznis moman an, yon platfòm ki bay anpil avantaj e ki trè fyab. La a si n ap konstate, n ap wè mwen sou tablo de bò Petronpay a. Ok. Sa a se kantite kòb mwen genyen ki sou balans mwen. Sa a se kantite kòb ki soti sou bari mwen te pran. Sa vle di mwen retire. Ok. Mwen te fè yon bari, mwen te pran yon bari 250 dola. Pa jou mwen resevwa 3 dola 74. Ok. Kounya mwen pral montre w kòman pou w fè retrè a. Men jis avan mwen montre w kòman pou w fè retrè a, premye bagay ou gen pou fè, ou pral sou platfòm kote adrès Bitcoin ou ye a. Lè w rive sou adrès Bitcoin ou an, w ap kopye l. Ok, lè w fin kopye l, w ap klike la a bò ti, nan ti flèch sa a. W ap klike sou My Account. Ban m eseye tradui paj la an franse. Sa se done pèsonèl mwen ki la a, ok. Sa se done pèsonèl mwen ki la a. Lè w rive la a, kote sa ki make pòtmonè a, w ap jwenn espas sa a vid. W ap klike dwèt ou pandan 2 segond, epi w ap, lè w fini, w ap klike sou kole. Epi w ap klike sou sauvegarder les modifications. Kounya la, ou tou anrejistre pòtfèy la la. Ok? M pral montre w byen rapid kòman ou kapab fè retrè a kounya. W ap klike nan 3 ti ba sa. W ap klike sou financier. W ap klike sou retrè. Ok. M ap tradui paj la ankò. Lè w rive la, ou pral klike sou effectuer un nouveau retrait. M ap eseye tradui li ankò. Yo di w valè minimal a retire se 25 dola. Epi solde au retrait 48 dola 78. Sa vle di mwen genyen 48 dola 78. Yo di m konsa, entrer la valeur. M ap klike sou entrer la valeur. M ap pran 48 dola. 48 dola. Epi nou wè pòtfèy mwen an te deja la. Pòtfèy mwen an te deja la, kounya m ap klike sou faire maintenant. Kounya yo di m pou m al konfime imèl mwen an. Ok, m ap tounen la pou m al konfime imèl mwen an. Lè w rive la kounya la, w ap desann nan link sa a, w ap klike sou link lan epi ou pral wè w antre dwat sou menm kote w te sòti anndan Petronpay a. W ap swiv? Kounya yo di w li an atant. Talè la, kòb ou pral monte sou kont ou nòmalman. Ok? Se te ti videyo sa a mwen te pote pou ou. E pa bliye, si ou renmen l, pa bliye ban m ti like la, ede nou pataje l pou plis moun kapab wè l. Donk, kanta pou jodi a, m ale, n a rewè ankò pou yon lòt videyo parèy.